Mwen salye nou nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Se toujou Pastè Frantz Elfran Loissaint ki ap salye w. Jodi a, an Repiblik Dominikèn, selon gouvènman dominiken an, tout tanp evanjelik yo oubyen tout tanp relijye yo, y ap louvri. E me ki mesaj espesyal mwen vin pote pou ou. E louvri tanp yo pou legliz Kris la kapab antre, se pa pou ke nou vin retounen ak menm penpenp la. Sa vle di, se pa pou nou vin mouri kò nou, gonfle nou, se kòmkwa Kris p ap retounen jan anpil nan nou ap doute l la. Se pa pou ke nou kapab kontinye nan menm sa nou te konn kontinye yo, peche yo, tout yo. Men sa. Olye tout moun ap poze kesyon, tèl bagay, tèl bagay, ap voye monte sou rezo, gade. Dye l ap ban nou yon lòt opòtinite ankò, yon dènye chans pou nou parèt nan tanp lan, pou ke nou kapab retounen gwoupe nou, pou nou yonn mande lòt padon, pou nou rekonsilye, pou pa pran mari moun vini avèk li nan tanp lan, pou pa ap naje nan imoralite seksyèl, sa ki rele plasaj, nan tanp lan. L ap ban nou dènye opòtinite jis pou w ka rejwenn frè w la ankò, rejwenn sè w la ankò, pou ba l yon akolad. Ok? Pou w kapab di, sè mwen, m gen dèzane depi m te kenbe w nan kè. Sè, frè mwen, m gen dèzane depi m pa t janm ka byen avè w. Ebyen jodi a, nou rekonsilye pou ke nou kapab pare kè nou, pou nou pare nanm nou, pare lespri nou, pou lè twonpèt la sone, pou n ale. Paske, aprè tanp lan fin louvri, Bondye ban n opòtinite pou n fè sa l di nou fè a. Lè tanp lan va fèmen ankò, l ap difisil pou nou, paske i p ap louvri pou tout tan. Nou menm se nou k ap jwe, men ènmi an i p ap jwe. Dye pa amou li genyen pou nou, li fè yon volan, li fè tanp lan louvri. Se pa pou eskandal. Tanp lan p ap louvri pou eskandal. Tanp lan p ap louvri pou pale de pwosperite materyèl. Tanp lan p ap louvri pou n di tout tan, mezanmi, tout tan tanp lan te fèmen, lajan pa t antre, pote lajan. Tanp lan p ap louvri pou pote lajan pou nou ka jwenn viza, pote lajan pou n marye, pote lajan pou n tout bagay sa yo. Non, se pa pou sa tanp lan ap louvri. Tanp lan ap louvri, m di nou ankò, pou yon rekonsilyasyon, pou nou repanti, pou nou rekonsilye n antre frè ak sè, sa fè wont pou Bondye wè dèzane ou gen nan levanjil, dèzaktivite w ap fè, epi pou al nan lanfè. Se pou rezon sa. Si w vle poze kesyon, pa poze m kesyon tande, poze Letènèl kesyon. Paske se li k ban m mesaj la pou m ba ou. Si w vle fè kòmantè pa w, ou mèt fè kòmantè pa w, men pa bliye, o dènye jou, Dye pral di, m te voye mesaje m lan vin di w pou ki rezon tanp lan t ap louvri. Mèsi bokou. Si toutfwa nou fè sa Bondye vle, n a wè nan syèl. De lo contrario, oubyen nan ka kontrè, yonn nan syèl, lòt la nan lanfè, n a fè adye, men ni nou p ap ka rejwenn ankò. Se te Pastè Frantz Elfond Toussaint ki te pote mesaj sa pou ou avèk èd kameramann Schiller Ulysse. Ke Bondye beni.